Midi avèk yon zam, anvan inè, nèg la ou jwenn menm zam sa deyò a. Tande sa m pral di w la. Avan tou, kot jij ki te lage Vitelòm nan ki te di Vitelòm inosan? Kot misye? Inosan e pa ansyen, e pa ansyen. Yo te di Vitelòm se yon sitwayen onèt e pezib. Tande wi. Talè. Ok, yo te di Vitelòm se yon sitwayen onèt e pezib. Jounen jodi a, e sitwayen onèt e pezib sa a ki mete dlo nan zye plizyè sivil an menm tan 4 polisye wi. Kote jij sa? Eske l mouri aswè a map pale kote map pale a l mouri? Pa kwè nan jij nèg yo. Ou pa wap pale la papa. Eske misye mouri? Baz, eske jij sa mouri? Jij sa, mwen menm m pa konn prese vyolans. Eske jij sa ta sipoze wè semèn nan? M pa nèg ki konn preche vyolans. Jij ki te lage Vitelòm nan, lè yo te mare l Kwadèboukè ki te di l inosan, eske misye mouri? E m garanti w, gade, e m garanti w, e m garanti w, aswè a l ap dòmi byen. Paske se pa ti fanmi l ki tonbe a. Se la pou n kòmanse, si n ap kòmanse. Lè nèg la rete l di li menm li gen de sèl chèf, se Jezi Kris avèk Ariel. Lè m pran Vitelòm m mare l pa egzanp, m pran Izo m mare l, an di Ariel di l lage l. E pa e kaka m ap fè? Yo, eskize m, yo, baz, eskize m si yon ti kras, yo, eskize m si yon ti kras ale wout, men, si w wè m yon ti kras ale di, men, yo, sorry, man. Yo, man, si w wè m yon ti kras ale wout, man, sorry, man. Yo, eskize m, man, si w wè m ale yon ti kras di, man. Non, emosyon, man. Bagay la di, man. Yo, non, pa yon nèg ki konn kite emosyon mennen w bas, yo, but, yo, man, sorry, man, yo. Yo, man. Lajè, kòman w ye? M monte an mòd zonbi la. Monchè, m toujou swiv ou, m toujou tande tout sa w di yo. E m sonje se youn nan nèg avan w te kite Ayiti. Yon pakèt bagay w anonse ki verite jodi a. Ok, m pa di w se yon pwofèt non men ou te gentan konprann tout reyalite yo. Mwen k ap pale avè w jodi a m se yon jèn ki viktim de kayèt. De kayèt. Viktim de kayèt. 10 novanm 2022. Yeah. De kayèt. De kayèt e sou, de kayèt e sou Tibwa. Savann Piskal. Savann Piskal tande sou Tibwa. Alright. Egzakteman. Jedi 10 novanm, se depi nan maten, nèg yo pran zòn nan. Nèg yo la depi nan mèkredi. Epi nan jedi maten nèg yo leve anvayi zòn nan. Yo kòmanse rantre anndan kay plizyè moun. Nan espas midi, nèg yo frape baryè lakay mwen, yo di m gen 2 opsyon. Swa yo met dife nan kay la oubyen yo fiziye tout moun anndan kay la. Nou pa t gen chwa, yo oblije ouvè, yo antre. Nèg yo pwente yon M4 sou mwen, yon 9 milimèt, yon 45. Menm jan zanmi t ap pale a, m se yon nèg ki te, ki kòmsi ki te aspire pou m t al nan polis, men m pa t renmen l. Jou m leve nan maten m ale, pa m di m non pa ale, m bay vag. Epi aparamman vre nèg yo pran m kòmsi pou yon kòmandan. Te gen 6 jenn gason. Pye atè do touni. 3 te anndan, 3 deyò. Nan 3 deyò yo gen youn ki te brake zam li. Li di voye kaka ban mwen non m pete tèt li non. Li di mesye m pa kòmandan, men valiz mwen la, verifye. Yo jwenn kòb nan valiz la yo pran l. Yo fin pran telefòn mwen avèk yon bakòp, yo remèt mwen li. Palasuit nèg yo di pa bezwen enkyete w, pa fè anyen, gen plizyè nèg k ap tire deyò, pa ba viktim, rete anndan lakay ou. Pandan nèg yo fin sòti, yo fèmen baryè pou mwen, gon dezyèm ekip k ap rive. Dezyèm ekip la, gon kay matant madanm mwen ki te toupre lakay mwen, yo pase yon full otomatik sou kay la. Men erezman pou moun ki te nan kay yo, yo te nan yon basement. Se basement lan ki fè moun yo pwoteje, yo pa viktim. Malgre sa, gon eleman ki te la, lè eleman tande yo di se pa ou ki ap met dife, misye oblije parèt. Lè misye parèt, li di mesye e pè m pè wi, se sèl mwen ki te nan kay la, lòt moun yo gentan ale. Ou konnen malgre sa, misye ouvè baryè nèg yo antre, men jou swa loure lè nèg yo parèt kote basement lan ye a, gen fènwa bay moun yo anndan. Yo di a pa gen moun la, e sèl misye ki la, ann ale mesye. Nèg yo jwenn dlo lapli, dlo lapli ki sou kay depi 3 jou, nèg yo bwè dlo. Sonje sa w ap di a wi. Aprè sa, Azor Vanderson, Vandelson pran misye, misye genlè bezwen enpòtan di yon bagay. Wè, kontinye frè m. Alò, m ap desann, m ap ba lòt moun monte. Vrèman, Rudolph. Sa k pral sove mwen, ki fè nèg yo pa rete antre lakay mwen, se lè m tande son blende a k ap monte. Blende a parèt nan tèt bò Valanten, li pase yon foul sou nèg ki te nan lari yo, ti mesye tou antre nan Yo, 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 yo. A pran twò lwen baz. Ou toujou ap viv nan liy nan baz. Vwa w, li ap fasil pou idantifye. Men kiyès k ap pale a tou? M pa ka moun You got it, you got it right. Non, li pa ka parèt vizaj. M panse sèl mwen k pa t janm wè moun k ap pale a. Non, li pa ka parèt, monchè. Non, misye pa ka parèt. Pa Kelly k ap pale a. Non. Kiyès moun k ap pale? Moun ki rele Kelly a. Non, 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 m poko pale non. Non, nou pa ka, nou pa, nou pa ka sibi nèg la. Nou tande sa nèg la di nou an. Moun nan an mòd zonbi, li pa, li e pa Kelly J k ap pale a. Li te di sa deja, moun nan an mòd zonbi, li te di sa deja. Ah ok, ok. Ok, erezman, erezman, Bondye fè nou jwenn posiblite nou sòti, nou pase nan yon ravin. Ou konn sa fè mal, kay la nou kite se kay pa nou konstwi. E jodi a sa k rive a la, moun Matisan te pase ladan l, Bèlè, Lasalin, e Pènye, moun Tomasen, e aktyèlman la se moun Mitchell k ap viktim, se moun Fèmat k ap viktim. E se paske sa nou gon pèp ki lach menn. Ayisyen vin twò lach. Jodi a sa n ap viktim de li a ki fè anpil moun ap kouri kite peyi a se koz lachte nou. Si te gen tèt ansanm nan mitan nou, gen anpil nan nou ki pa t ap pase mal. Otrefwa, w ap gade pou wè popilasyon te toujou kanpe avèk lapolis, byen ke lapolis la vin gen filtrasyon ladan l, gen yon ki bann nèg k ap fè bagay ki pa sa menn. Men mwen di nèg sa yo mechan anpil, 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 anpil. Ou sonje ti jèn ki te mouri sou zòn Pòtay la nan yon machin polis? Casanova. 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 Yeah. Dezyèm pwomosyon. Ou konprann? Sa ki fè m mal. Men mwen jodi a, nou konprann mesye, Ayisyen bezwen gen yon priz de konsyans pou pran lakay yo. Wè tout moun ap kouri pa rapò avèk opòtinite Joe Biden bay. Joe Biden te fè yon deklarasyon, li di se pou li menm Ayiti li mèt efondre. Ban m yon mosyon, ban m yon mosyon. Ban m yon mosyon, talè wi, baz. M se yon nèg ki dirèk a mò. San pou m pèdi, san pou m, san pou, yo, san pou m ap peze pèdi nou anba a konsa baz. E pa bon konsèy la m ap ba nou non. Mesye, baz, si w jwenn lage, lage frè m. Mwen m se yon nèg ki dirèk baz. M se yon nèg ki dirèk a mò men. M dirèk a mò men. Ou ka pa vle pran konsèy sa wi baz. Ou mèt kontinye. Merci Laura. Mwen m fè anpil refleksyon, m di 1, misye bay posiblite pou tout Ayisyen ka kite peyi a. Poukisa li pa ranfòse sekirite peyi a plis, bay plis mwayen? Li pa fè sa. Ò li chwazi l ap sipòte Ikrèn ki nan gè. Ò nou menm nan Amerik la la, sa vle di ke nou menm se yon pèp kòmsi yo pa bezwen nou vre. Yo pa bezwen nou viv sou ti bout tè sa. Ti bout tè sa yo plis enterese avè l pase nou. Paske nou pa met tèt nou ansanm pou nou wè kisa n ka fè ladan l. M pral ba w yon egzanp. Ou wè Ayiti ou wè la, se kòmsi se yon moun k ap kwit yon manje anndan lakay li, epi gen de twa kat senk moun ki pran sant manje a. Mwen menm ki wè moun yo pran sant manje an, m pa vle moun vin anvayi m. M retire yon ti kras m mete nan yon asyèt, m bay chak moun yon asyèt, m di men degaje n separe sa avèk nou. Olye nou antann nou pou nou separe l, pou chak jwenn yon bagay, nou prefere goumen jiskaske nou jete manje a atè. Ayiti, se konsa n ap viv jodi a. N ap viv tankou chen manje chen. Nou youn pa renmen lòt. E m sonje wè lè bagay ki te pase nan Vilaj de Dye, lè Anèl te pran ti piti a, l te tire l bò lanmè a, tout moun te pran videyo sa a pwopaje l. M di wè depi Ayisyen se konsa nou vin ye, tout sa k pral pase n ap pibliye sou rezo sosyo. Epi to kriminalite ap vin ogmante plis. Men jodi a, men se sa n ap viv la a, men se vye imaj sa a n ap wè. Anpil moun viktim, anpil moun pase mal konsa. Yo fè m mal. Mwen di sa mesye, mwen nèg ki anba yo, e se viktim yo ye tou. Yo fè nèg yo viktim nan sosyete a. Paske se yon gwoup nèg ki nan leta ki bezwen pwofite de richès peyi a, yo mete zam nan men nèg yo, yo fè ap goumen ak pwòp ti ayisyen ki nan menm klas la avèk yo. Bon, si nèg sa yo te reflechi, se kont nèg sa yo pou te leve. Paske nèg yo mete nan sitiyasyon, yo fè yo fèmen kò yon sèl kote e pa ka sòti. Poukisa w oblije w ap viv avèk yon pè konsa? Nèg yo se yon richès y ap goumen antre yo ankò, y ap tiye youn lòt. Ou wè Vilaj de Dye se youn nan kote ki gen yon min ke nèg yo pa janm konn sa. Gen yon pil min la. Gaz, gaz, yeah, gen gaz, yo gen gaz, yo gen gaz anndan. Vilaj, e pa anndan vilaj la, nan do, nan lanmè ki nan do vilaj la, kote, espesyalman bò garaj Escobo a, gaz toujou ap pete monte la wi. Egzakteman. Gaz toujou ap pete monte. Si nèg yo se bay defans menm pou yo fè devlopman nan peyi a, yo pran tout kout litoral sa yo. Wap wè touris ap vin nan peyi a, ap gen plis opòtinite, n ap vin travay. Lè sa m pap menm bezwen al Etazini, m pap bezwen al Kanada, m pap bezwen al Lafrans. Se sa nèg yo pa vle nou eksplwate. Ou gen egzanp Gran Ravin ankò. Gran Ravin se nan kote ki gen anpil min. Nèg yo rete la y ap goumen antre yo, kèt, ou te gen yon abitasyon Leclerc, te gen anpil touris ki te konn frekante zòn sa anpil. Gade a kisa nèg yo redwi l jodi a. Sa mwen bagay sa yo fè m mal mesye yo fè m mal defwa m kriye. Silvouplè. Yeah. Map salye nou tout ki sou panèl lan. So mwen tande nou avèk anpil emosyon lè map tande sitou Sovajè son nèg mwen toujou ap swiv. Mwen toujou ap swiv sou paj li e chak lè misye ap pale e m pa kache di nou emosyon m ogmante nan yon sans. So, men kisa m te vle di, sa k fè m te vle pase pou m te pale ansanm avèk nou. Sovajè, kesyon sa a pou ou espesyalman. Èske ou pa panse pi gwo lach ki genyen ann Ayiti se polisye yo ye? Ok, mwen konprann kesyon sa. Sa se yon bèl kesyon. Men sa, yo, nèg ki poze kesyon sa, men yo, mwen renmen sa anpil. Yo, ou merite felisite. Baz, si tout fwa polisye ta lach, ann di mwen menm se premye lach lan. W ap tande m? Ya, m ap tande w. Mwen menm se polisye men m pa aktif. Si m pral trete polisye yo lach, mwen menm se premye lach lan. M se lach nimewo 1 an. Paske m vire do m ale, m bay sa vag. Lapolis gen yon wo kòmandman ladan l. Polisye a pa ka annik leve l al fè yon bagay pèsonèlman avèk li menm, nan pwòp volonte l. Tande byen sa m pral di la. Sepandan, gen polisye ki fè l. Yo rele sa IP, inisyativ pèsonèl. Men, si tout fwa wo kòmandman ta konnen ke gon polisye oubyen gen yon gwoup polisye ki al afwonte yon gang oubyen k ap mache afwonte gang, m ka parye avè w, y ap di w se gang ak gang k ap goumen. E y ap ba w chay ou pa ka pote. Se pa lach yo lach. Yo gen devouman. Yo ka goumen, yo konn goumen. E yo konn sa k rele kòmsi manevre zam. Polisye nou yo byen antrene baz. Se pa pran m ap pran pou yo. Ban m fè yon ti koupe w silvouplè. Non, pou m te ka reponn kesyon w nan wi, sorry. Men se byen malerezman, menm moun k ap ba nou lòd yo, se menm moun sa yo k ap bay gang lòd. Yo vin afebli nou jounen jodi an, se sa k fè ou menm tou, ou ka panse nou lach. Men nou pa lach. Ok, Ou mèt kontinye. Ok. Ya, yo pa afebli nou, polisye. Yo pa afebli nou. Nou afebli pwòp tèt nou. Ban m esplike w nan ki kontèks mwen di sa. Mikwo la ba, mikwo la, m tande w ba. Ya, mwen la, mwen la, ou tande m kounya? Ok. Ok. À ce qu'il paraît de la nationalisme, pa gen afè de siperyè riyachik. Èske ou konprann sa m vle di w la? Se yon kesyon de nasyonalis, sa vle di se souverènte yon peyi nou vle sove dabò. Èske ou konprann sa m vle di w la? Pa gen afè si mwen polisye, ok, m gen dwa tande siperyè riyachik mwen, se si m te kapab di w, si gon yon entèvansyon banal k ap fèt, tankou ou voye m nan yon tèl katye oubyen nan yon pwen fiks, pou m ka jere peyi m, bay peyi m sekirite, ou konprann sa m ap di w la wi? Men, pou jan Ayiti ap efondre la, pa gon kesyon de siperyè riyachik, si yo di m pa fè yon bagay, m pa ka al fè l, oubyen si m al fè tèl bagay, m ap pase kòm moun ki gen tò a. Èske w konprann sa m vle di w la? Men sa mwen vle di w pa la, pa la swit. Dans tous les pays du monde. W ap tande mwen? Dans tous les pays. Wè, wè lè yon peyi ap efondre konsa, se fòs legal ki toujou mete l sou wout devan. Èske moun ki t ap pale an mòd zonbi a desann? Delivre l tou. Èske w ap tande m? Yo mèt pale, yo mèt pale. Si nou menm lapolis ki gen zam legal nan men nou, yon direktè Kiyès nou pran, Lolo? pa ka fè nou sove Ayiti. Èske w konprann sa m vle di w la? Yon revolisyon pou se fòs legal la. Se fòs legal la ki ka fè yon revolisyon pou sove yon peyi. Sa vle di Ayiti se yon peyi k ap efondre e pandansetan nan chak kan bandi, m ba w garanti pa gen 500 jenn gason ladan l ki kenbe yon peyi an otaj. Men nou menm ki se polisye ki gen pouvwa legal nan men nou, yon minis, yon direktè depatmanto pa ka koz nou menm pou nou pa ka pran peyi, desten peyi nou an men. Èske w konprann sa m di w la? E Azò Polisye yo plis sovaje. Konprann nan sa m ap di w lan. E m pa kache di w m ap pale avèk anpil emosyon. So, nou menm. M pa wè Azò ou te la, so m ap pran nou grenn pa grenn. Ki lach ki genyen kòm fòs legal ki genyen nan peyi Dayiti. Èske w konprann sa m vle di w la? Paske dans tous les pays du monde se nèg a zam legal, se de, m te kapab di w se nèg a zam legal nan yon peyi, se yon enstitisyon legal ki sove peyi a kont banditism. Se nan kontèks sa mwen di nou menm polisye se nou menm ki pi lach ki genyen nan kòm nèg ki pote zam legal. Ou fini, ban m di w, ou fini pa konvenk mwen. Mwen fini. Gade, ou fini pa konvenk mwen. Fò m te onèt avè w. M se yon nèg ki trè dirèk, depi moun konvenk mwen, m ap di w konvenk mwen. Ou fini pa konvenk mwen baz. M admèt a sa w di a ak 100 pou 100. De kesyon, nou gen anpil polisye ki lach. Ou fini pa konvenk mwen. Men, tande byen sa m pral di w la. Pou sa w di a ta rive reyisi, fòk nou tout ta gen yon sim ki enplante sou menm lòd nan tèt nou. Tande byen sa m pral di w la wi. Paske de nos jours, sa m pral di an, li pa tout polisye k ap kontan. Se pa nou tout ki gen menm ide. Ou gen dwa pral pran inisyativ la, nèg kote w la w di, shit, si m pwopoze misye tèl ide menm, m di misye ann frape entèl, ann al frape entèl, ann al fè tèl bagay. Èske misye pa ekip entèl li ye menm? Èske misye menm pa zanmi kòmandan li ye? Èske misye pa zanmi gwo chèf la li ye? Shit! Yo, si m di nèg yo ann fè yon ekip de 10, èske a nèg m pral pale bagay sa yo pa pral vann mwen a kòmandan, pral di kòmandan men ki plan m genyen pou m al frape kèk gang? Kèt, èske entèl e pa gang kòmandan an li ye? Yo, men pwoblèm nan baz. E pa lach yo lach non, men verite a. Ebyen Azò rele m ap mete w gou atè pou m ka pran w paske m pa wè w, rele m. Ok ogou. Ya mwen tande w man e map kontinye swiv ou avèk le swen man paske ou toujou rive sou mwen. Èske w Mèsi frè m. Mèsi frè m, m apresye sa man. Se yon nèg ki toujou rive sou mwen, paske mwen se yon nèg ki grandi la Dèlma 32 Silo, ou konprann sa m vle di w la? E menm lè Silo w ap gade a la pa t genyen, Dèlma 33 pa t tèlman, men se nan Pòtoprens lan m grandi, se la m fè tout afè m. Men ensekirite a koz mwen menm kounye a la, gade ki kote m ye, se Sendomeng mwen ye, men m ap pase mizè non sans. Men, èske w konprann sa m di w la? Se pa alèz m alèz Sendomeng. Ensekirite fè m pran ni madanm mwen a tout pitit mwen vin pase mizè nan Sendomeng, men. Èske w konprann? Men. M ap ba w pale Azò. M ap ba w pale Azò. Ba misye fini, ba misye fini, ba frè a fini. Ya. E mwen menm, tèmine etid mwen lise Daniel Fignolé. So, tout kondisyon te reyini mwen menm pou m ta yon grenn bandi an Ayiti. Èske w konprann sa m vle di w la? A 80 pousan tout kondisip mwen genyen, tout se bandi aktyèl la nan ba Dèlma. So, tout kondisyon te reyini mwen menm pou m te ka yon bandi tou, paske se pa anyen kòmsi ki te gen nan men m, se m se yon nèg ki t ap bat dlo pou m fè bè nan yon vye kamyonèt ki t ap monte desann. Èske w konprann sa m vle di w la? Donk, monchè, de tout mannyè m felisite w, baz. De tout mannyè m felisite w, men. M felisite w pou karaktè w, baz. Paske chak grenn Ayisyen k ap viv se yon ewo, baz. Chak grenn Ayisyen k ap viv Ayiti se yon ewo, men. M felisite w, man. Men, e la Sendomeng te ka rive, men, m rive Sendomeng. Men, m ba w garanti, m ap gade de seri de bagay k ap pase nan peyi, men, m pa kache di w. Pou mwen menm, mwen di sa ankò, m ap redi w sa, menm lè w pa dakò avè m, se vre nou tout pa gen menm opinyon, tout polisye pa gen menm opinyon. Èske w konprann sa m vle di w la? Bon, mwen gen pwòp kouzin mwen ki se yon polisyè tou ki sove ann Ayiti, pa rapò avèk menm opinyon sa w wè m genyen an. Èske w konprann? Pwòp polisye parèy li te dèyè pou te tiye l. Donk, m pa konnen. Ou te gen dwa konnen l ki se Francine Desruisseaux, kounye a la li Etazini. Pwòp kouzin mwen, nan IDMO Lwès mwen, e. Pa byen fè pèsonalite, pa fè pèsonalite menm. Ya, non, mwen, m ap oblije di l menm. Paske m son nèg, lè m ap pale de afè peyi, menn, kòmsi m son nèg ki pale avèk anpil emosyon, m pa. Gen de bagay m pa ka kache, ou konprann sa m vle di w la. Anben, m ap tou di w sa, baz, se youn nan bagay pou w jere lakay ou, wi, emosyon, baz. Non, mwen jere l deja. Paske si m pa t jere l, m ba w garanti, lè konsa tou m te gen dwa Ayiti m al montre pwòp team mwen. M pa kache di w. M te gen dwa fè l. Felisitasyon man. Kenbe la man. Zafè m te mouri penitansye, m te mouri yo te ban m tit bandi, sa pa t ap yon pwoblèm pou mwen. Men m ba w garanti gen move grenn m t ap retire. An bon ok. M apresye sa, yo m vrèman apresye kouraj ou. E yo, nan zye m, nan zye m menm lòske m pa wè w nan zye m ou se yon ewo men. Frè m, eseye yon fwa, eseye de fwa, ou echwe, frè m, etwal pa w la gen pou l briye kanmenm. Bondye pou ou, li p ap briye nan move kondisyon baz. Sèl sa m ka di w, keep going man. Don't stop. Azò mete yon mayo sou ou. Se te yon plezi men pou m te pale. Eskize m wi. Ok frè m, mèsi frè m. Eskize m wi, mwen se oblije soti deyò paske kote mwen ye a anndan lakay mwen gen twòp bri. Nan sans mwen gen twòp bri paske mwen abite bò lari. Pèmèt mwen pale. Non, w ka nan live la san mayo non frè m. Non, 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 kite Azò pale, kite Azò pale. An parèt tèt ou sèlman, parèt tèt ou sèlman. Eskize mwen, pèmèt mwen parèt tèt mwen, eskize m paske mwen soti nan lari a san mayo, men mwen pa soti nan lari, mwen anlè lakay mwen, eskize m. Ya, ya, ya. Mwen se yon jèn k ap viv Sendomeng, men mwen abite Kawouchè nan zòn Kanpèch. Kanpèch, bò Maryajou. Wi, egzakteman. Bò Maryajou, bò tèren an. Egzakteman, Sovajè. Yo, ou konn Ayiti Sid bèt wi, ou mèt pale. Wi, mèsi paske ou ban m pèmisyon. Monchè, mwen menm, m se yon jèn ki te renmen lapolis anpil, jiskaprezan mwen toujou renmen l, men, e Bondye pa t ban m. Parèt fwon tèt ou sèlman. Ou wè m kounya? Non, pa parèt, pa parèt, pa parèt. Pa parèt fwon tèt ou, non, pa parèt kò w, pa parèt kò w, pa parèt kò w. Y ap sinyale live lan. Ou bon la, ou mèt pale wi. Èske m bon konsa? Ya, ou mèt pale. Ya, ou bon la. Wi, wi. Ou ka retire imaj, ou ka retire videyo a tou si w vle. Bon, ok, ban m retire l. Wi, mwen se yon jèn k ap viv e. Bon, sa jèn nan la. Pandan. Hello? Ou mete l. Azò ou myèt. Azò ou myèt telefòn ou Azò. Silans. Nou ka wè misye yon nèg ki. Peze ti mikwo a, peze ti mikwo a. Misye son nèg, nou ka wè sa misye gen strès men, misye gon bagay l anvi di, e poutèt sa m di l anvi di. Sa bon moun ki twomatize. Yeah. Azò peze mikwo a. Li tande nou bòt. Azò bon. Azò peze l. Azò. Azò, bò kot kamera l ye, peze mikwo a. Nou ka wè sa misye twomatize menn. Eseye pran misye ankò pou n tande sa l ap di a. Yeah, repran misye ankò. Paske li genlè gen yon bagay ki vrèman enpòtan li bezwen di menn. Yo Fara Farano Farano Fara Fara Tèt Pako Maryaj ou represent Yeah Nando Luckson Ou fè tout blòk sa yo mesye. M pa wè absan ankò non la, m ap pran yon lòt moun. Baz, baz, baz. Yo lage m nan mouda w baz, m ap jwenn ou wi. Yo pa m pa byen di sou live la. Yo lage m pou baz, nan mouda w yo lage m m ap jwenn ou baz. M fè m te travay nan peyi w tou wi menn. M te travay Gran Gwav, m fè anpil tan Gran Gwav wi. E wi? Ya. Ou travay Gran Gwav? Anba, nan komisarya anba. Yeah, ti kote dous. Sa w wè?